Richie. Cap Haïtien. True love, menm apre lanmò. Mwen grandi nan yon vil, dous tankou mango fil, se Kap Ayisyen, chèche konnen l. Fè konesans lanmou, tchaka ak doukounou, se la m premye tande cheri, se peyi Smoy Nwazi, Wisly. Kap Ayisyen cheri. Kèlkeswa sa m ye, kèlkeswa kote mwen rive, m oblije di n mèsi, ayay. Kap Ayisyen cheri. Si lang nou mode, Kapwa yo nou pa bezwen fache, se de nou m ap pale. Salut à vous, c'est un plaisir immense d'être avec vous aujourd'hui. Question de vous présenter une très belle émission titrée Bon Jan Koze. L'émission Bon Jan Koze est là pour vous fournir certaines informations sur la culture et la réalité haïtienne en toute quiétude. Notre sujet du jour, c'est bien Cap Haïtien, communément appelé Vil Okap après 350 l'année. Nous avons avec nous l'intervenant Lovely Pierre, dit Love Nera. C'est elle qui va vous donner l'historicité de cette ville. Je suis Joseph Peguito, connu sous le nom de El Peguito, le maître des arts, l'animateur de l'émission. Observons notre petite pause, on revient tout de suite après. Bonsoir Lovely. Bonsoir Peggy, mwen di bonsoir a tout fans emisyon nou, Bon Jan Koze, a tout entènot nou k ap swiv nou jodi an. Kòman w santi w le fait que ou twouve w aprèmidi a nan emisyon Bon Jan Koze? Ah, aprèmidi an mwen twouve mwen trè byen e se yon plezi pou m nan kay la ansanm avèk moun yo e mwen panse ke emisyon an nou pran, nou pote pou yo a ap fè yo plezi e y ap tire anpil leson de sa ke nou pote pou yo. M panse depi ke fans nou yo te gentan wè nou rale ti chèz ba nou pou chita, jan nou te di l nan spot lan, yo te deja konnen se bon jan koze ki pral tonbe. Egzak. Se bon jan koze ki pral tonbe jodi an pou nou. E nou pral aprann anpil tou atravè vil e Kap Ayisyen an. Alò, deja, Lovely Pierre, jwèt pou ou, bay fans yo sa yo bezwen nan men w. Ben wi, jodi an mwen pral pale nou de istorisite vil Kap Ayisyen. Peggy, kòm ou konnen deja ke vil Kap Ayisyen li menm li fonde an 1670. Donk de 1670 a 2020, fè vil la gen 350 lane depi ke l te fonde pa Bertrand Dorgeron. Okap, avan ke li te rele Kap Ayisyen, te gen anpil lòt non, tankou Gwariko, sou tan po wouj yo. Li te rele Kap Fransè nan tan lakoloni de Sendomeng, e lè sa li tou li te Repiblik e koloni an. Li te vin rele Kap Ayisyen pou yon premye fwa. Answit li vin rele Kap Anri sou wa Anri Kristòf an 1811. Aprè yo vin rele l yon lòt fwa ankò Kap Ayisyen. Vil Okap pa fè fyète sèlman Kapwa avèk Kapwaz yo, men li fè fyète Ayisyen an jeneral, atravè istwa li, moniman istorik li yo avèk andwa touristik li yo. Nan vil Okap, w ap twouve anpil, anpil bèl istwa, w ap twouve anpil moniman tou. Si n ap pale de lye istorik, dabò depi w di vil Okap, ou gentan wè katedral la. Katedral ki nan vil Okap la se youn nan pi ansyen katedral ki te ka genyen nan peyi an. Li la depi nan fondasyon vil Okap an 1670. Anfas katedral la, w ap twouve plas piblik la, ki se plas Dam, ki sou li yo te ekspoze tèt yon gran esklav ki te konn mennen batay Bwa Kayiman, ki se Titi Boukman. Aprè, anfas plas Dam nan, w ap twouve Otèl de Vil ke nou renmen rele Lameri. Agoch li, w ap twouve Delegasyon di Nò avèk Acheveche a. Adwat li, w ap twouve presbitè a. Aprè nou fin twouve katedral la ki se youn nan ansyen moniman ki genyen nan vil Okap, w ap twouve gwo fòterès sa a ki se Sitadèl Laferyè. Sou menm wout sa a ki mennen nan Sitadèl Laferyè a, w ap twouve Palè San Sousi. Wout sa a se wout Milo ki sitiye l a yon ventèn de kilomèt de sant vil la. Aprè, ou pral twouve kòm moniman Vètyè, ki twouve l nan sid sant vil Okap, a 5 minit de sant vil la. Vètyè se yon plas monimantal. Moniman yo ki sou plas sa a, yo menm yo te erije yo an 1953 pou komemore 150èm anivèsè batay sa a ki te fèt endijèn yo kont gwo lame Napoléon Bonaparte la. Answit, ou pral twouve Fò Pikole. Fò Pikole se yon kote ki nago. Lè m di w nago a, Pegito, se yon kote ki gen anpil vodou k ap frape ladan l. Fò Pikole pa sèlman andwa ki gen vodou ladan l. Gen anpil zòn vodouyès nan vil la. Tankou Basen Filomiz ki twouve li bòdemè de Limonad, genyen Basen Sen Jak, Lapòt Sen Jak, ki twouve l Laplèn di Nò, nou gen Bwa Kayiman ki twouve li nan Mòn Wouj, nou genyen Sodo ki twouve l nan Balenbe, nou gen Kastèl, avèk anpil lòt andwa ankò. Kap Ayisyen gen yon bagay ki trè ra pou twouve nan vil yo, ki se Musée de la Monnaie ke yo te inogire an 2012. Nan vil Okap, genyen yon airport entènasyonal ki relye vil la ansanm avèk kèk peyi etranje. Pegito, sou plan atistik e touristik, vil Okap fè pale de li anpil. Tankou nou ka site twa gran ekriven ke vil la li menm li bay nesans nan letan, ki se Oswald Durand, Demesvar Delorme epi Anténor Firmin. Nou genyen tou yon gran pent ki se te yon enstigatè nan lekòl vil Okap, ki se Philomé Aubin. Si n ap pale de òkès mizikal tou, nou ka di ke Kap Ayisyen li menm li vin pran reyisit li atravè de fondasyon de òkès sila yo, Tropicana epi Septentrional ki fonde an 1948. Pou sa ki gen a wè avèk foutbòl, vil Kap Ayisyen gen 2 gwo ekip ladan l, ki se ASC ansanm avèk FICA, ki bay anpil eksplwa nan zòn Konkakaf la. Epi tou w ap jwenn Real du Cap ki pa fonde lontan, men ki pa sispann fè pale de li nan tout peyi a avèk siksè ke l ap mennen yo. Kapwa yo renmen foutbòl anpil, moun Okap li menm yo pa negosye foutbòl yo, se menm jan yo renmen Septentrional avèk Tropicana. Byen, alò, mèsi bokou Lovely, Lovely Pierre ki fè yon gran travay ki montre nou li pa sèlman gen san kapwa nan li, men li konnen istwa vil la, li konnen sou tout lè pwen de vi ke vil Kap Ayisyen sa, vil chè sa ke nou genyen an, li ka dekri l, li montre nou tout enpòtans li, tout sa l genyen nan li. Alò, Lovely Pierre, toutes mes félicitations pou travay sa. Mèsi Peggy, men se nòmal nou sipoze konnen istwa vil nou, etan done ke nou se Kapwa avèk Kapwaz, m panse ke tout moun sipoze enfòme de kòman vil la li menm li te fonde e tout bèl bagay ke l genyen ladan l. Alò, fò nou pale de pwoblèm e Kap Ayisyen li menm l ap konfwonte aprè 350 lane sa a, m kapab di yo vrèman anpil. E si n ta pran bay tout ti detay ki genyen, m panse ke semèn nan li menm li p ap sifi. Men kòm se yon emisyon li ye, n ap oblije trè brèf sou done yo, sou ansanm de enfòmasyon ke nou vle founi w yo. Ebyen, an se ki a trè avèk bon jan koze, e nan dosye Kap Ayisyen aprè 350 lane sa a, e se ke gen sa k rele yon eksplozyon demografik, eksplozyon demografik lan ki vin bay yon sipopilasyon nan vil Okap, ebyen menm sipopilasyon sa a vin koze sa k rele yon deforestasyon, yon debwazman totalman nan vil lan, ki vin pèmèt pa gen pye bwa, e absans de lapli, kidonk anpil fwa konn gen sa k rele sechrès, e ke moun yo pa twouve dlo pou yo fonksyone. Men gen sa k rele tou anbouteyaj. Sa vle di sikilasyon an vin parèt vrèman gwo nèg nan men e menm polis yo ki mye plase pou jere dosye sikilasyon an lè gen lekòl. Sa vle di e nonb dabitan ke nou te konnen avan Okap li menm li te genyen an, li konplètman e modifye, e sesi a yon gran echèl. E kidonk, sa kreye anpil pwoblèm. Men gen sa k rele bidonvilizasyon tou, donk sa ke nou pa ka anpeche. E lè w ap gade nan tout tèt mòn yo, kay sou kay konstwi. E lè gen yon siklòn, sa verite, sa prezante yon veritab danje e pou Leta ayisyen. Ok? Paske gen sa k rele bimay, gen sa k rele glisman teren. Donk, se tout bagay sa yo a evite kòm risk. E se yonn nan rezon ki pèmèt depi w wè yo anonse siklòn, e responsab pwoteksyon sivik yo e dirijan yo toujou ap bay dè alèt, ap pale pou bokou plis, e sa ki konsène yo, ki gen konsyans, ki konnen nan ki sitiyasyon ke moun yo kapab viv, yo konn e oblije pa dòmi, e pou yo wè nan ki mezi ke yo menm yo kapab sekouri moun yo an ka gwo dlo, e lè larivyè ap desann, tou sa, e dlo al maren lanmè a egalman konn monte, tout sa yo se dè pwoblèm ke nou menm n ap konfwonte nan vil Okap Ayisyen. Donk, gen sa k rele e desantralizasyon. Sa pa egziste prèske pa nan vil lan. Aprè ke yo te fin delokalize yon ansanm de biwo Leta e yo voye yo nan konplèks lan di kote de Mòn Wouj, ebyen, e lekòl yo, nou kapab di yo tout mase yo nan vil lan. Kidonk, le maten, lè w tande gen lekòl, se yon trajè ki vrèman difisil. Ok, kidonk ou pa ka pran yon timoun pou kite l al lekòl pou kont li nan vil lan. Pase moto, machin, tout bagay ap fè bwi, ap fè monte desann, donk lari an vin parèt e vrèman frajil. Donk se de bagay ke nou dwe evite paske Okap nan konstriksyon ke lè yo t ap konstwi l, ou avan, yo pa te konstwi l pou tout veyikil sa yo, okontrè se pou bay kabwa, yon ansanm de bagay, kòmsi ki pa te twò, ok, ki pa te okipe yon gran espas lè y ap sikile, se pou sa yo te konstwi l, moun ki t ap itilize bisiklèt, motosiklèt, se tout sa yo. Men anojou, gen twò tèlman machin nan vil lan, kay yo pa gen pakin, epi yonn nan dezyèm gwo pwoblèm e vil lan vin genyen, se ke dosye elektrisite a ki vin pa nòmal ditou, ditou. Donk, akoz moun yo anpil, akoz moun yo anpil, vin fè dosye elektrisite a vin vrèman difisil nan vil lan. Majorite moun ap fonksyone, se avèk ti sistèm, ti aparèy envètè e dèlko yo oblije ap itilize, paske moun yo vrèman anpil e EDH prèske pa ka gen kontwòl moun k ap itilize enèji kouran. Sa vin pèmèt e li oblije fè l pa klas. Sa vle di gon gwoup de moun e ki toujou mye plase pou resevwa enèji an. Paske e se pa tout moun ki gen kontè, zafè priz kouran se yon bagay ki trè repandi nan vil lan. Donk tout bagay sa yo se de bagay kòmsi e Leta ayisyen ta dwe panse pou retounen e vil Okap nan bote ke li menm li te genyen avan an. E kanalizasyon ankò se yonn nan gwo pwoblèm. E depi lapli tonbe kounye a anpil, anpil, anpil pwoblèm sitou nan katye popilè yo. Donk e kiraj pa fèt, yo pa drene yo. E anpil fwa e Leta ayisyen pa asime responsabilite l e ministè travo piblik egalman. Donk yo vrèman e pa fè travay yo. E se pa yon vil konsa nou te genyen nan men nou avan. E mwen menm malgre m jèn, ok, men gen anpil bagay ke m te gentan konnen Okap pa t konn pa genyen kouran. Sa se si. Te toujou genyen kouran, okontrè, pa t menm gen aparèy pou te konekte sou yo. Donk, se moun ki te mye plase yo, ki te gen yon kantite aparèy, yo te konn konekte pou pèmèt yo te fonksyone. Alò, e vil Okap pa ka rete konsa, vil Okap gen anpil pwoblèm, e dosye adrès lan ankò, sa vin prèske pa gen sans. Sa vin prèske pa gen sans, paske Leta tèlman pa fè travay li, sa vin fè tout moun chwazi nimewo yo vle, tout yon ansanm de bagay. Alò, pafwa, m ap mande kòman DGI li menm li jere sa. Ok? E anpil moun ap viv nan vil lan, yo pa konnen sa ki rele enpo lokatif lan pou yo peye sa, pou yo jere sa. Alò, e, mezanmi, gen anpil bagay, gen anpil bagay, gen anpil bagay an se ki a trè avèk les problématiques de la ville du Cap-Haïtien aprè e 350 lane sa a. Mwen swete ke e dirijan yo menm yo pran konsyans paske se pa vil sa nou te genyen e moun Okap prèske rele anmwe pou ba yo menm vil yo te gen avan an. Alò, e nou pa ka twò long, Nou pa ka two long paske emisyon an dire bokou. Alò, rete avèk sèlman sa yo. Alò, e Lovely Pierre, e mèsi le fait que ou te twouve nou pami nou e nan emisyon Bon Jan Koze. Nou pa ka inyore ke tout sa k sot di la yo, nou kapab di se verite ke nou sot blayi sou emisyon Bon Jan Koze. Donk, e m kapab di nou twouve nou la nan kabin Madeleine Pierre, e se yon dam ki trè kourajez nan domèn, li travay anpil nan domèn artizana epi artistik egalman. Donk, nou twouve nou nan mache touris Kap Ayisyen an. Kidonk, se te vrèman pou nou yon plezi enòm pou nou te kapab avèk nou pataje yon ansanm de fòmasyon avèk nou. Alò, pa bliye abone a chèn YouTube nou an, e ki se Bon Jan Koze. E pwochèn emisyon nou pral genyen pou nou pataje ansanm avèk ou, se L'amour d'une femme en métaphore. Pa bliye e abone epi kite kòmantè epi montre nou, fè nou santi ke travay la li menm li rive sou nou pou ke nou menm nou kapab kontinye travay plis toujou pou nou fè w plezi avèk Bon Jan Koze. Kisa w ta renmen pataje avèk pèp la, ki dènye bagay ou te kapab di yo? Mèsi, mwen di mèsi a tout moun ki t ap swiv nou sou chanèl YouTube nou, tout moun ki t ap swiv emisyon sa. Kòm kòlèg mwen Peguito sot di l, pwochèn fwa nan emisyon nou, n ap pote pou ou sijè nou ki genyen kòm tit L'amour d'une femme. En métaphore. En métaphore. Donk, à la prochaine. E m anbrase nou, mwen di nou pase yon bon moman e enjoy nou avèk Bon Jan Koze. Déjà, ben, merci beaucoup, merci beaucoup. Alors, Bon Jan Koze, l'émission Bon Jan Koze est là pour vous aider. Richie, Cap Haïtien, True Love, menm aprè lanmò. Mwen grandi nan yon vil, dous tankou mango fil, se Kap Ayisyen, chèche konnen l. Fè konesans lanmou, tchaka ak doukounou, se la m premye tande cheri, se peyi Smoy Nwazi, Wisly. Kap Ayisyen cheri. Kèlkeswa sa m ye, kèlkeswa kote mwen rive, m oblije di n mèsi, ayay. Kap Ayisyen cheri. Si lang nou mode, Kapwa yo nou pa bezwen fache, se de nou m ap pale.